Bonjou, oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. E gen moun ki di wi, poukisa w fè tout videyo sa yo pa jou? M fè videyo se paske sa depan de sa ki gen pou pale, enfòmasyon m gen pou m transmèt nou. Videyo jodi an li yon ti jan tris paske se yon bèl, bèl e yon jèn ti demwazèl ki rele Bickensia Jean Pierre ke fanmi li enkyete anpil ki te pran wout lan jodi an fè l on mwa e plis ke yon mwa depi ke paran l pa gen kontak avè l, ki vle di ke yo pa gen kontwòl li. E yo te ekri m, m potko vle fè videyo a, m te di m ap fè yon ti tann toujou. Souvan lè moun yo ekri m, m fè yon ti tann e pou m wè si m ta fè videyo a oubyen si m pa ta fè l, Si gen yon moun ki gentan di yo yo gen kontwòl moun nan, men le pli souvan tou se aprè videyo moun ap ba yo nouvèl nan kòmantè yo, m renmen lè nou fè sa, lè nou di nou te wè moun nan nou fè kòmantè, sa fè m plezi. Li rele Bickensia Jean Pierre, m ap mete foto li n ap ka wè l ke li gen plis ke on mwa ke fanmi l pa gen kontwòl li, li te pran wout lan, asireman nou konn wout lan se yon wout ki danje ke li ye men anpil fwa gen moun yo ki gen twoub mantal, anpil fwa tou moun yo pèdi kontak fanmi yo, anpil fwa moun yo pèdi telefòn yo, yo pa gen kòb. Donk mwen menm e travay pa m nan se fè videyo pou m fè nou wè vizaj moun nan lè fanmi an mande m pou m fè l. Alò se lè moun yo mande m pou m fè l, m fè l, yo voye foto ban mwen, m mande yo enfòmasyon, m mande nou souple pou nou ede m pou n pataje videyo yo pou plis moun ka wè yo, e si moun ta wè moun sa sou wout li, pou l kapab kontakte m. Enben, dan le ka nan videyo sa jodi an la, se Bickensia Jean Pierre, yon bèl e yon jèn ti demwazèl ki te pran wout lan, donk kounya la, li gen plis ke yon mwa li pa gen kontwòl fanmi l, fanmi l pa gen kontwòl li. Donk si ou menm ou ta wè l, ou ta konn yon ti enfòmasyon de li, pa ezite kite l nan kòmantè yo, ke fanmi an li menm l ap gade kòmantè yo, e asireman ou menm tou ki pa t wè l lan, ou kapab toujou ede nou pataje videyo sa a, se yon fason pou plis moun ka wè l, e lè plis moun wè l, se plis moun tou ki kapab ede nou chèche Bickensia Jean Pierre. Se yon jèn e yon bèl ti demwazèl. Jan nou wè l nan foto an, m mete l deja. Donk, si w ap gade videyo sa, pataje l pou plis moun wè l, e si ou menm tou ou ta wè l sou wout ou, kite l nan kòmantè a oubyen ekri m pou di m men kijan w te wè l, men nan ki sitiyasyon. Paske nou konnen souvan moun yo pèdi telefòn yo, yo gen twoub mantal, moun yo pèdi kontwòl yo, moun yo konn rive Panama, yo konn rive Gwatemala, yo gen difikilte, yo nan lari. Enben nou menm nou la pou n fè mesaj la pase. Non sèlman nou la pou n fè mesaj la pase, e si tout fwa tou ou ta wè yon moun nan sitiyasyon konsa, ou ka toujou ekri m, toujou kontakte m. M gen dwa pa gen gwo pou m bay, men yon moun ki nan sitiyasyon sa, depi m ka ede l, e a tout senserite m, a tout lanmou ke m genyen pou konpatriyòt nou yo, m ka ede l nan sa m kapab. So, si ou ta wè l, yo, nenpòt moun ou wè nan sitiyasyon sa, ekri m. E mwen menm, m ap fè le swit, si l pwobab pou m ede moun nan, m ap ede l nan sans ke m kapab. Donk, deja mèsi paske ou pataje videyo yo. Deja mèsi paske ou fidèl avè nou. Deja mèsi paske ou ede nou pou nou ede lòt konpatriyòt nou. Bòn sware tout moun.